Gadon fanm. Cheri. Madmwazèl! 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 Cheri! Pale, silvouplè. Wi. Bon mesye, ou rele m pou pa epi e menm wap pran? Se jis m pa vle pou granmoun nan solèy la nwa cheri, pou pa boule cheri, fè ti fanm tankou men. Ok dakò. M rele w la cheri, se jis yon bèl fanm tankou w kap pase la m wè m ta merite genyen w nan men m, ou konprann? Se sak fè m rele w la wi. Ah bon? Genyen m? Wi cheri. Ah bon? Ou vle genyen m? Wi. Genyen m? Wi cheri. M twouve ke pou genyen m, li trè difisil. Poukisa? Gen anpil bagay ki koz. Moun ki ka genyen m nan, ou pa menm gen menm tanperaman ansanm avè l. Men cheri, m gen rad sou mwen menm jan avèk tout moun. Hein? Kòman w fè di m pa gen konpòteman moun ki te kapab ansanm avè m? Wi, ou se moun, men pa ou di. Oh! M pa konprann. Kòman l fè di m m pa Roody? Madmwazèl! Poukisa w di m pa Roody a? Ou bezwen konnen? Wi. Ou di konn bay fanm kòb. Oh! Mezanmi! Ahh se kounya m kòmanse konprann. Se fanm sa ou di te bay kòb sòl m te voye bay 105 la. Epi 105 gen pwoblèm avè m afè lajan sa epi misye pran l ap bay fanm. M kòmanse konprann. Ou wè m t ap fè wout sa. Te m wè. M pa fè l non. Ban m fè wout sa pito. Lè w gade, manmzèl ka gen yon rankont avè Roody. Lè w gade m ka jwenn yo ansanm. Ban m fè wout sa pou mwen. Mesye, bagay la pa rete byen menm. Ah cheri, kòman w ye? Cheri, ou konnen Ito manke m? Wi, cheri. Depi aprè menm nan studio m pa ale non. Oh, e ou pa t rele m pou sa? Cheri. Prezante w la. Sa se Roody a fanm nan. Enben ok cheri, e sa k fè m renmen w la wi. Kote m sa ye? Ahan! Oh! An, se sa w ap fè avèk kòb sòl. Kot kòb sòl m te ba w bay la? Jodi a se mwen k pran sa, e pa ou k ap pran sa. Kòman sa m pa konprann? Jodi a e mwen k pran sa. Ou di di m non, m pa konprann sa misye fè a. Kòb sòl m. M pa konprann non cheri. Tout tan sa m ba w yon kòb pou bay 105 mwen yon kòb sòl, ou byen avè nèg la, mwen menm mwen byen a nèg la, epi pou fè m pase wont sa devan nèg la. Non monchè, sa ou mèt ret avè rès la, ou mèt ret avè rès la. Oh! A pa pouse men! Cheri m pa konprann. Men mwen m pa konprann tou non cheri. E fanm w ap pale. Oh! Cheri sa kap pase konsa? Ah cheri m pa konprann sa l fè la. Oh non m pa renmen sa. Se pou konsa mwen m pap ka konprann oh. Wi a pou ale cheri. Wi. Diana! Diana cheri sa w fè m la? A pou ale cheri. Di m non pap di mwen n ap pale de sa. Ey di m non, kanpe tann mwen. Ah menm sa LD fè menm la menm, kèt menm misye fè m pase wont la menm, chet menm. Sa m pral fè la kounya menm. N ap boule ti gwòg wi papa. Pandan w di sa menn, m gen yon nèg m bezwen menn. M pa konn si m ap wè l jodi a, yon patnè ki rele RB. Bon, fò di yon bagay sou misye m pa ka pa di sa. Sa w konnen? Bòfrè di konsa, genlè misye gen yon sè l, bòfrè ap pale avè l. Tan pou fanm nan reponn bòfrè, misye kanpe an kwa. Li pa dakò, misye se yon nèg ki jalou. Bòfrè di konsa, sèlman, se yon bagay sekrè m ap di w. Si w konnen w pral mache di nèg sa tou di m pa di w. Non, ou konnen m pa two kontan. Tann mwen non. Sa w konn misye di m l ap fè? Misye di m l ap fè yon gwoup nèg pou yo bat misye byen bat. Oh! Ou menm ti blan ki nan bagay sa? Se pa mwen menm monchè. L ap esplike m sa. Yo, sèlman li di m piga m di nèg sa. Sèlman se sèl ou m di sa. Bon, li di piga w di nèg sa epi w vin di m sa. Yo, m pa di w sa non menn. M jis ap esplike w sa. Oh, ti blan, esplike, di sa, e toujou menm bagay la wi baz. Bon, m panse se te yon bagay diferan li ye men m jis di w sa. Antouka ti blan, e zanmi m ou ye m ap di w sa, fò w fè yon ti bese sou tripotay la baz, paske l ap bon pou ou. Alezi m ap esplike w yon bagay, alezi se tripotay m ye pou sa. Wi, fò w fè yon ti bese baz sou tripotay la. Men ok, pa gen pwoblèm non. Paske w se zanmi m, sa pa vle di tripotay pou sa. Si w se zanmi m, si yon bagay rive w, ou pa ka esplike m sa? Oh, maestro! E bon lage la monchè, vin sou mwen monchè. Gadon nèg, gade, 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 gade. Sa ki la nèg? Ah, nou poze freo. Jan m bezwen w nèg. Bon depi avan yè m ap chache w m pa jwenn ou non nèg. Men mwen, m te pa sann pale nèg. Gade kòman misye chèlbè. M pa janm pa fri non nèg. E pa menm ki frè Naïka? E ou konn sa deja baz. Hey! Sa k genyen? Monchè gon bagay pou m esplike w fò w ta peye. Kòman sa baz? A m di w fò w ta peye m pou m di w pawòl la monchè. E patnè m ou ye baz, e si m pa gen kòb? Kòm m anvi di w, m ap di w sa. Men lavi w an danje wi nèg. Mwen m pa gen ènmi lavi m an danje, m toujou ap di w la. Ou menm ki kwè w pa gen ènmi men tout lari a se ènmi w. Si w ap di nèg la yon bagay di l ou fini baz. Pandan k ap pale ansanm a sè w la, w kanpe an kwa pou l pa renmen ansanm a sè w la. Misye di konsa l ap fè yon konplo pou bat ou. Misye ap esplike m sa, li di m piga m di moun sa. Kòm ou se zanmi m, ou se big mwen, m pa ka pa di w sa. Men, lavi w an danje. Veye kò w nan lari a lè w ap mache, ou konn kijan pou w mache. Depi m di w sa, w ap mete w sou mwen. Mwen de kiyès ou vle pale? De bòs Fresh ou bagay konsa? Vwala! So, nèg la ap pale a sè m, li dèyè pou l bat mwen ankò, men sou sa. Misye di konsa l ap fè m kout men, gade, pou demitwe w. Mwen m di w sa, mete w sou men w. Sèlman, fè atansyon pou m pa nan kont. Yeah baz, wè se bay tèt ou pwoblèm baz. Mwen di baz. Pa gen danje non baz. Nan e m ale. Pa gen pwoblèm freo. Veye kò w wi nèg. Yeah respè. Yo, e nou menm fò nou lage nou menm, nou lage nou non papa. Nou pase moute monchè. Taïka, wè zanmi m ye. M kwè w pran egzanp sou sa w te fè lòt jou a, lè machann dlo a. Ah, ou sonje bagay sa toujou? Ke m pa sonje. M pa kache di w depi jou a cheri m nan. Ou konvèti? Ah, konvèti sa. Ou serye? Hein? Depi m di w. Epi, sa t di w konsa se fè sa bon, e se sa. Ah, m di w m chanje w menm. Depi jou a m pran egzanp. Moun pa gad mwen sou aparans. An pasan, ah. Sa w gen la? M gen yon bagay pou m esplike w wi. Sa l ye? Ah. M santi m wont pou m esplike w sa, ma chérie. E pa zanmi m ye sa li ka pale non. Ah. Gen bagay vre ou ka esplike w pi bon zanmi m. M santi m raz menm. Bon. Ou pèsiste m ap rakonte w. Men anfen, chak fwa m panse a bagay la, l fè m tris. Ou konn lotrejou lè nou te ansanm nan, apre nou te fin wè machann dlo a, sa k te pase a. Epi m te gen pou m soti a mennaj mwen an. Kounye a la, epi vrèman vre, l ap tann mwen. Epi mwen, m wè l yon bon ti tan. Epi m pase pa dèyè l, m wè l chita. Epi m ba l yon ti sipriz pa dèyè. Si m di w sa k pase, w p ap kwè. Anben di m non. Ou vle m di w yon bagay ki fè m tris, ou vle m di w? Oh oh. M ap di w, mwen twò prese. Di m. Ebyen, lè m pase, epi m ba l yon ti sipriz pa dèyè, m bouche ti zye l. Ah ah! Lè m tande mouche site non lòt fanm. Sèten de Angeline, m pa konnen. Lè m di w sa sè m nan, lè nèg la site non lòt fanm nan, e pa fim m ap ba w non menm. M pa kache di w, m ba l yon kalòt. Oh, Saïka, pa dwe fè sa non, plen men w nan figi gason, nan figi l ankò Saïka. Ou genlè pa pran sans sa m esplike w la. E pa kalòt la sèlman m ta ba li, m pa kache di w m santi m ta. Bon, antouka Saïka, jalouzi a pote w ale twòp tande. Jalouzi a pote m ale. Si m te jalou, e te voye m t ap voye l. M pa jalou, e bon ti kalòt m ba li. Ah, Saïka, pa fè sa monchè. Pa fè sa? Nou pa nan de sa. Kite sa, ann kite pou y avè w ti pitit. Ann ale, fò m esplike w. Nou nan de sa, menm jou a, m kontre yon lòt ti eleman. Yon lòt ankò? M gen chans pou m kontre. A rezon te ba l kalòt, yon lòt ou te gentan jwenn ou menm. Ou menm, ou t on gwo bann konsèy w ap bay mwen. Èske li pa janm rele w? L ap rele m kanmenm. E mwen, m enpasyan. M enpasyan. Ou enpasyan, wi. Sou wè. Bonsoir. Bonsoir. Kijan nou ye? M ap fè ti pale. M pa konn si sa ap deranje w non. M ka fè yon ti, ban mwen 2 minit, m ka fè yon ti pale avè l, silvouplè. Kijan tout moun yo ye, fanmi an? Tout trè byen. Ou kòman? Bon, tout moun anfòm wi. An pasan, m wè w vrèman nice wi cheri. Ou vrèman bèl. E ou konn se sa, e pa fòt mwen non si w wè m pa rele w, m te tèlman gen kèk aktivite m t ap jere. Bon, franchman, m panse w t ap rele m. Bon, m t ap rele w wi, men ou konnen, m te gen anpil bagay m t ap jere, men e pa fòt mwen, antoulèka m konnen w ap padone m. Wi, m padone w, men m panse m te vrèman enpasyante apèl la. Ok. Bon, cheri, ou konnen depi lè m te fin wè w la, m santi, non, m ap dòmi, m ap panse avè w, m ap panse a tout ti jès ke w t ap fè yo. Men sa vrèman te fè m plezi. Men w entèlijan, wi. Ou se yon moun ki smart anpil. Bonswa. Bonswa, baz. Sa k ap fèt? Ka ban mwen silvouplè premye. Bon, pa gen pwoblèm non. Se yon bagay enpòtan. 2 minit sa, m fin deja fè sa. Ann kanpe la non. Patnè m, m byen kontan men. Sitou anpil e menm byen saj men kòm pou la premye fwa m rankontre w. Pa gen pwoblèm monchè, e konsa bagay la ye man. M pa konn sa w gen, ou ka bezwen di yon bagay serye men. Jis m ap esplike w men kè. Sa w gen, m wè w tris men, ou pè pale avè m, m mèt alèz. Istwa yo long men. Sa l ye, esplike patnè w. Monchè, e gason ye m ka esplike w. Yeah, pa gen pwoblèm. Monchè, ou wè demwazèl sa m wè ansanm avè l la? Demwazèl m tèlman renmen l, m tèlman apresye l. Oh! M pa sezi non. Monchè, se kolòn mwen ye. Jis, m pa ka esplike w li men fòk mwen esplike w li. Ou wè sa m di w lan? Pa gen pwoblèm. Jis manzè e mennaj mwen li ye. Ou wè nan sans manzè mennaj mwen, m p ap ba w manti. M mèt tou konpare manzè pou madanm mwen. Fason m ye a manzè a. Pou m byen di w manzè pa mennaj mwen, se madanm mwen li ye. Fason ke nou vin ye nan relasyon an. Si w ka ban m yon dènye chans kòmsi ou kite kòmsi relasyon pa mwen avèk manzè a kontinye men kòm pou la premyè fwa m rankontre w jis m pa konn ki kòmsi ki sijè ke nou t ap debat. M chwazi esplike w li. M pa konn kòman w ka ede patnè w. M pa kwè li ta yon pwoblèm kòmsi pou ta libere m paske pou m byen di w. Bagay sa tèlman domine m menn. Sa rann mwen yon lavi enposib. Bagay sa tèlman rann mwen yon lavi enposib menn. Ou wè m p ap ba w manti, m tèlman renmen manzè, m pa konn kisa pou m fè. Pou m byen di w, m wè m pa fou, m pa konnen. Epi kounya fou. Ay se Bondye k ap gade w. Efektivman. Men jis. Enben oke patnè pa m, pa gen pwoblèm. M ap ede w jere sa. Men w s on nèg ou gen anpil kapasite, anpil fòs, anpil kouraj. Ou vin kote m, trè saj, ou pale avè m, men ou se yon nèg ki edike anpil. Mwen renmen sa lakay ou. Bon, pou byen di w, e pa anyen m t ap di a demwazèl la, se lòt ti bagay sijè nou t ap debat, e nou t ap pale sou yon bagay, men ki te enpòtan anpil. Men m pa gen pwoblèm, m ap ede w anpil menn. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Bon, pa gen pwoblèm, m ap ede w jere sa menn, pou madanm ou retounen vin nan vi w. Kòm nou mete l kanpe la, fò m al jwenn li, nou pa ka kite l kanpe la. Men ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm kriye menn. E vre patnè m. Ah, pa gen pwoblèm. Ajenou. Ah, monchè, pa fè, a kisa w ap fè la menn? Non, a ki kenbe w ap fè la? M pa bon ti monchè. Donk m p ap ba w manti kolo. Wè. M ap resi manje jodi a tande menn. Yo, ou mèt poze w, m pral jere sa tande menn. Ann ale. Pa ta fè sa. Yo, jan m di w la menn. Ou pa nan mesaj. Mwen, non pa m se Bolo. Yo, ah, monchè, ki bagay w ap fè la? Ou wè fi a la, ou pran. Mesye mete ajenou, banm di w, ou konn sa w ap fè mwen? Ou mèt tann mwen la. M ap al jere sa. Ok, tande? Ou mèt tann mwen. Bolo pa. Ye, ou mèt tann mwen. Ah, monchè, pa gen pwoblèm, tann mwen la. Tande baz. Eskize m pou reta a, wi, princess. Kounya, sa w t ap di ansanm avèk m pa konn kòman l rele a? Bon, pou byen di w cheri, ou pa bezwen fache ni bay tèt ou anpil pwoblèm. Se mesye a ki rele m, epi l ap esplike m yon kalte bagay, men bagay yo tèlman frape m, yo touche m. M espere se pa de sa m panse a l pa sot pale avè w. Enben cheri, kòm gen bagay m pa ka esplike w la, m ap pale nan telefòn. Paske e pa tout bagay nou pale nan lari, men m ap rele w, m pale sa nan telefòn avè w. E anplis tou m ap tou di w, n ap toujou kominike ekri pou nou pale plis, oke cheri? M vrèman kontan wè w. Dakò, m espere ke tan fè w pa ekri. Non, m ap jere sa chouchou, oke? Bye. Oke. Bye. Bon, kounya sa l sot di la? Li te byen pwòp, li nèke wè kòman, m bliye non. Y al pale nan kwen epi vini l vini. Men se pa t, bon, m anvi konprann sa k pase la mwen. Kòm li di m l ap rele m, m ap tann apèl li. Ashley! Ann ale! Jounen an byen kòmanse, on dirè ke l mal fini. Sa k pase? Ann ale. Di m non.